Gad dezyèm mwen. Tifi a mache l vin achte kilòt mwen nan men m. Kounya l ap pale, l ap vin fè yon ti kann pou semèn. Hey! Ou wè pwochèn fwa m kwaze avè l, ou wè jan m pale avè l la, sa poko janm anyen non. Ke m deplase pito. Fè isi oubyen la? Bon m fè isi pito. Oh, salut baby. Stella, kòman w ye pitit? Mwen byen, e ou menm sista? Ah, ou konnen. M ap boze, m ba w bèb non. Mwen la, m pa mache non, m prèske rete pye m nan yon ti kwen. Eh, m wè w byen bèl. Ou menm tou wi, apre sa m tande w ap byen pase papa. Ki bò ou konnen w ap fè efò? Apre sa m remèsye w wi. Hey, m remèsye w pou moun nan wi. Ah, ou konnen, se besti m ou ye, m pa te ka ba w yon move moun. Ou menm ki pou byen jwe, ou pa pè di l? Tèt chaje, wè, Rodriguez de Ti Pyè, de se li ki te byen fè donk m ba l fè 3 zan a Ti Pyè, 3 zan, 3 zan grimas, 3 zan, ah, 3 zan di, fin esplike. Epi se li ki te premye rankontre nan vi m. Lè w t ap di m sa tou, m panse se te sou blòf bay sa yo, paske ou konnen Ti Pyè, Ti ka vin te vin blofe m, ti ka te vin di m konsa o, o Ti Pyè t ap pran fanm epoutan se renmen l te renmen Ti Pyè. Ou konnen m t ap panse se sou blòf li te ye, lè m ale vre m wè se yon bon moun vre. Ti ka sa p ap chanje menm. Ou pale de sa pitit! Maten la m sot wè l wi. Mwen fè je l chèch! Li sot plen dèyè tou la. Fè je l chèch! Fè je l chèch l ap di m o, e zanmi vre ki koz ki fè moun ka kite moun. Li k fè ti Pyè kite moun, epi wè l fè je l chèch, lè l al Pòtoprens li vin li pran nan bouch mwen l al pot bay ti Pyè, epi tou lè l vin isit li pran nan bouch ti Pyè l pot ban mwen. Tèt chaje wi. Epi maten m di w maten m vin la, li kòmanse detaye l detaye m moutre l kay cheri afè mwen an pitit li krezi. Pitit, kòman w ye menm? Anfòm wi ba, m poze m la. Ou konnen nou nan menm kay wi. Ey, pale de sa pitit, ou pa wè m pa t nan krèy la? Anfòm wi pitit, bon, an palan ou te byen fèt pa t vini an tou. Paske gon vye nèg ki rele Ti Agrès ou menm. Oh, mesye sa, kote m te jwenn li? Madanm li gade ni li menm ni madanm li yo chak te ba lòt yon pawòl, madanm li vin nan krèy la. E kwè grimas la vini li kraze bagay la ou menm. Kraze krèy. Si w te la pitit ou t ap, ou gen, bon, m pa konn sa w t ap fè, ou genlè t ap tou mouri. Mouri, kòman sa? Li vini, e pa de goumen non, e pa vin goumen non, se pa t gen lòt gason la anndan. Avè manman krèy la ki te kanpe bay. Ou kwè l t ap bat fi a anndan epi tou, goumen ki te fèt anndan sa, ou byen fèt pa t vini. Ah, cheri. Mwen, m t ale, m regrèt m t ale, wè, yo fè m al, nan lè m pral nan krèy sa pitit. M al achte kilòt kredi pou m mete sou mwen ou menm. Oh! Kounya la ou menm, men kounya la men fi a lage nan bouda m la l ap pede joure m chak jou pou kòb la, m ba w okazyon pou l pa vini. Yo tou pa peye m. Ou byen fèt pa t vini an ou menm. Antouka mwen menm, si m te la t ap gen plis zen wi. Yo B, dat m ap tann ou la, ou vrèman bèl wi, sa k pase konsa? Ou sou kè m. Vrèman? Waw! Sa rann mwen ere paske m sou kò m fò m te bèl. Depi maten m kouche la, m ap fè yon ti lekti, m tèlman ap panse avè w. M ap tann ou depi. Depi granmaten. E m pa janm jwenn ou. Men sa fè m ere kanmenm, m pa pran kout w a jan yo di a. M pa t ap fè sa. M pa fè sa. Konnen w vrèman rann espas la vin pi bèl. Mèsi. Paske anndan te manke yon flè, kounye a jwenn. M genlè twò nwa. Non. Sa k pase w bèl konsa? Ou pa ka pale. Ou genlè timid. Non. M pa t kwè. Ou pa panse ou te gen sa lakay ou? Ou te manke anpil. Mwen menm? Ou menm ou te? Waw. Waw, sa fè m plezi anpil, bebe. Gad plis. Viv lavi. Avèk yon bèl moun konsa, m santi m, m panse m pral ere. M ere deja paske m posede l, pa vre? Wi. Se sa monchè. Ret la bèl. Ti kòb m te wè ap fè an. Ou pa fèmen pòt la? Non. Ou wè sa m anvi di? Kòman? Paske ou vin pou mwen. M mande w sa w pot pou mwen, ou di mwen. Wi. Epi, m pral benefisye sa w pote a. Ou pral fèmen pòt la pou mwen? Fè sa. Oh, Ti Pyè! Al di frè m. Zanmi m ye, frè. Zanmi m ye, sou mwen, pou nou pale, pou nou pale. Ti Pyè, zanmi m ye. Ti Pyè, wè jodi a, m ap fè w kite tout defo nèt. Ah, misye ka vin ban m presyon, mesye. Ey, yo, ban m di w frè m. Mwen te panse se yon zanmi ou te ye wi. Se yon trèt ou ye wi. Ah, malgre tout sa w ap fè yo la, m pale w pa repanti. Kounye a w te vle pou m kontinye zanmi avè w? W ap mache pran moun pou mwen pa vre? M se malfektè. Sa w ye? Pa gen pwoblèm. M pa lòt kote vin nan mouton w. Sa w ye? Isi se mwen k dirije isi. Hein? Sa vin bay moun presyon la. M ap fè w kite jodi a. M pa kaka avè nou, wè. Jodi a ou deside pwouve m aklè kisa w ye? Ou se yon malfektè tout bon vre? Si w gen grenn nan mouda w, travèse. Ou se yon malfektè tout bon vre? Men ni, men kraze, menm bò defi la, travèse l. A retire kò w la. Men ni. Retire kò w la, vin bay moun presyon nan. Men ni Ti Pyè. Vin bay moun presyon la. Men ni Ti Pyè. Mwen m gen tretman, m gen tretman. Bondye di m pa nan bay fè cho, e sa k fè m pa pran. Bondye? Fòk travèse l ou ye, travèse l. Ha? Bon, ou konn sa w ap di a. Travèse l. Depi w ap fè fèzè kout nan lari l ap mouri. Mwen pa ba l nimewo nèg la pou l pa ekri l. M ap ba l randevou, m ap montre l li menm, m ap fè l kite ipokrit. Li pral di nèg la men sa w fè wi. Bay misye, wè, bay misye konnen li ap pou Thierry a renmen m. Pawòl, ti pawòl, ti pawòl, fè l kite. Misye fè byen jwe. Yes. M swete sa tou ba fè manje alè ba li. M ba l love li alè. Enpòtan. Tèt chaje. M pa kwè l ap fè sa. E m pa kwè l ap pran pawòl nan men moun tou. Paske li wè ki moun m ye tou. E m esplike l kòman m ye. M pa kwè l ap fè sa. M te di, m di fò m pase kote w detanzantan bay sa yo paske se ou ki renmen bay moun nan. M felisite w antanka zanmi, m felisite w anpil anpil. M pa tèlman rete tou non, paske epi tou m wè w sanble se sou wout. Wi, sòti m ap sòti la epi m wè w, wè m tou. M pap tèlman rete, si m vin ba w blag Tika, paske m wè Tika te vin lakay la, te vin pran pòz zanmi trèt li. Pa okipe trèt la. Tèt chaje. Li sou kou. Tèt chaje. Se li k mete m la. E chak tan m ap di zanmi ki koz, se li k mete m la. M panse Ti Pyè tou. Si Ti Pyè, si Ti Pyè, bon, la renmen avè l paske e renmen l te renmen Ti Pyè ki fè l fè m kite Ti Pyè. E Ti Pyè tou, m ta swete bon, bon, bon chemen pou li, bon wout. E pou tou, ou menm gon ou sèvyèt, gon rim k ap fatige m la tou. M santi sa wi, paske m pa konprann sa w ap pale la a. Tèt chaje, m gon rim k ap fatige m la. Epi m p ap rete non. Epi ok. Paske m ap pale, m ap toujou pase wè w detanzantan depi cheri al travay m ap pase wè w. Fè pridans nan lari a wi. Epi, m ale wi. M ale m fè yon bagay kite pou mesye a la. Ok sista. Dakò. Ok. Pral manje w la baby. M te tèlman grangou la. Mwen m achte manje m pa menm manje l. Sa fè w pa manje l? Paske m te gen espwa pou lòt manje m pral manje. Bon. Ou bèl wi. Yon ti kanmenm. Waw waw waw. Madanm atis la. E pa w ap di m kisa pou fè. Frè Ti Pyè sa w genyen? Oh, madanm. Frè Ti Pyè? Kòman w ye? Mwen fò, apa mwen misye k vini pou l ban m presyon la. Ki presyon l ap ba ou? M nan wout mwen, m pa wè sitwayen an. Pou sitwayen an vini, m tande men l tann poud atè a la ou pou m travèse. Oh, sa k poud la? E kò poud m konnen se poudre yo poudre a sa. Malfektè sa gentan tiye konbyen moun deja wi? Li tiye, li tiye. Ti Pyè gade, ey, Ti Pyè. Li pa ka tiye w. Travèse l, mete l fou. Frè Ti Pyè, si pou l ta tiye w, fò l ta tiye lepè, pou l ta tiye lefis, pou l ta tiye lesentespri, ou pa di l sa? Misye gwo malfektè li ye. Li pa gwo malfektè pou ou. Se pou bay moun nan defi, pou di pou ou li malfektè wi. Li kraze. Sa rele I am the law. Travèse l. Li malfektè pou moun pa l. Non, non, non. Ti Avis. Travèse l. Ou pa ka bay Ti Pyè defi. Ban m ba l defi. Bon, Ti Pyè travèse l. Men ni, men ni. Non, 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 frè Ti Pyè, pa di sa. I am the law. Frè Ti Pyè, ou pa dwe pran presyon nan men moun, tande. Misye malfektè li ye. Gade, wè. M pa konn, m te konnen ou se kretyen, ou se kretyen, men travèse l, mete w. Men granmoun. Frè Ti Pyè, ou gen pou fè deklarasyon sa. Tout sa w mare sou tè a, ou mare l anlè a tou. Gade, o non de Jezi nou pral travèse pou dlo pa p anyen. Ah, ti ka tounen nan kòb la ak Chichi toujou. Hee, bon tèt chaje. Antouka, m bay Black Chichi konsèy, si l vle l al pran. Mwen m wout mwen m pral fè la papa, kite m ale. Ou tande? Frè Ti Pyè, ann travèse pou. Men, men nou travèse pou. Ok. Nou travèse pou la o non de Jezi. Paske m tande w te di l konsa Ti Agès, si l travèse l ap gen, bon menm pye l pou l te leve, l ap gen lakanp, bon mwen menm menm m pase. Men mwen. Men m pase avè l. Pa gen pwoblèm. Men m pase avè l. Ou gen avè m. Ou m pa gen avè m. Malfektè ou ye. Malfektè ou ye. M pa gen avè m. Malfektè ou ye. Ou gen avè m. Non. Ou konn a kiyès ou genyen? Ou gen a le Père, le Fils et Saint-Esprit. Bon, ban m poud la. Ou gen avè m. Frè Ti Pyè, ban m. Mwen di ou gen avè m. Frè Ti Pyè, gade. Ti Agès. Ou gen avè m wi. Ou wè si w pa repanti, fyèl ou ap pete. Fyèl mwen k ap pete a? Wi. Fyèl mwen? Si w pa repanti, fyèl ou ap pete. Bon, gade, wè. Wè, bon, m pa sèmante. Ti Agès. Ou wè si. Sèvant. Gade, a, m pa sèmante sa, gade. Ti Agès. Gade. Ti Agès. De men m ba w. Si w pa repanti, fyèl ou ap pete. De men m ba w. Fyèl ou ap pete, tande. Make l pou mwen. Ba mwen, frè. M poze. Bon, non. M poze, Ti Pyè. Gade w ap. Sa poko fini, non? Men ah, li fini. Sa poko fini. Li fini. M ap tiye nou grenn pa grenn. Gade, li fini pou frè Ti Pyè. Grenn pa grenn m ap tiye nou. Se malfektè w ye. Bon, gade, gade, malfektè, wè, wè, lapli ap tonbe, m pa ka rete, paske m gen pyès nan men m la. Lapli ap tonbe, m pa ka rete, m gen pyès. Ou gen pou repanti. Ou gen pou repanti. N ap jwenn, tande. M byen fèt pa t vini an. M sezi bagay sa. Vye nèg sa sot kote l soti. Anmwey! Woy, woy! Oh. Si w wè bagay sa pitit ou ap ri. A vle di l t ap fè jalouzi pou madanm ni? Oh wi. Sa k gen la? Bon, madanm ni t al nan krèy la pitit li pa t konnen. Li menm, li menm tou li genlè al bay madanm ni manti tou. Li vin, kounye a, li vin kwaze madanm ni anndan. Wi, youn kontre lòt. Bon, ki nèg li ye pou l konnen pou l ta gon fanm pou kò l? Li konnen. Hey, ou fè m sezi wi pitit. Ou byen fèt pa t vini wi. Mwen, m regrèt m te vin nan vye tenten sa. Bon mesye sa menm, son manti madanm ni te ba li oubyen Madanm pa di w, li bay madanm ni manti, madanm ni ba l manti, men nan sans mwen bagay la genlè men bay lòt manti, sa vle di madanm ni genlè te di l pral lòt kote, epoutan l vin nan kay la menm genlè te di madanm ni genlè pral lòt kote tou men kounya yo vin fè kwazman anndan. Antouka pitit, kay la kraze, m regrèt m pa t gentan la. Men m te byen kontan wè w tou. Mwen menm tou wi, m te byen kontan wè w. Jis, m prale, m pral travay. Lè a rive. Ok, dakò. Ebyen ok pitit, n a kwaze ankò. Ebyen ok cheri, pa gen pwoblèm non. M ale. M ale. Oh, dat m ap tann apèl manzè la. Baby! M anfòm wi man, m ap tann apèl ou lontan m pa janm tande w. Sa k pase? Ou sanble ansent, e pa sa w di la? Règ ou pa wè oubyen w ansent? Cheri, si w pa wè règ ou al lekòl la pou wè si pa lekòl ou wè w te kite l. Kòman w fè ansent pou mwen an? Ou wè nan moman la, talè cheri, ou wè nan moman la, Bagay timoun pa enterese m. M pako ka okipe timoun. Sèl sa m ka fè pou ou, se, ou oke, vin lakay la, m ap fè tchèk yon remèd pou m etire bagay ou a nan vant ou, tande. Paske m pa kwè e pou mwen l ye tou. Kòman sa? Se sèl sa m ka fè ki ka pi bon pou ou. Se vin lakay la m ba w yon remèd pou rache bagay ou a. Ah men ok, dakò, pa gen pwoblèm. Dakò. Ebyen ok. Ou pa ansent sa? Bon, e la m ap tann sa. Li pa ka pa pase la. La m ap tann li. Sages, Sages! Ah, yo, sa k gen menm? M prese. M talè menm. Ah, m prese. M bezwen jan la yi menm. Ah, m prese menm. Ou ka pran nan cho yi menm. Ki cho sa? Kè di ou bezwen la m bay ankò. M blanch la menm. M p ap ka rete san. Yo, ou ka mouri menm. Kisa? Ou ka mouri. Ah, nan mèt la mouri la. Kè di ou bezwen m ka mouri. Men se Sages pa tele m non menm. Lè l mouri la vin kote m. Lè l mouri la vin kote m. Kè 10 goud m bezwen. La gentan ban m 10 goud. Tèlman, tèlman l pa chich konsa. La gentan ban m 10 goud. Lè l mouri la vin kote m. Men malè li m te bezwen li, li pa t vle di m bagay la. Malè. Dat sa w ap tann yon nèg vin, misye mete m chita. Nèg ti pyè sa men, depi lontan misye gon sèl stil men, tout bagay li toujou yon sèl fason men. A bay jèn fanm vin ansent li dwe pou Kaka. Ah mwen menm m tal nan fè timoun nan. Avèk lòt vye vakabon manzè ansent epi. Bled. Ah monchè ti Pierre, ou blofè w menn, dat map tann ou la menn. Bagay la sa? Rèd rèd. Li bon menn. Wap mande si l bon? Non men m pa konnen men paske yo baz, bagay sa domine m anpil men paske manzè, m pa menm konn si e pou mwen manzè ansent la non men. Bagay pwofesyonèl m ba w la. M pat vle manzè rive anvan w men dat map tann ou la men, manzè pral vin la talè a wa. Ki manzè map tann la men? Pa gen danje menm, depi w wè se mwen k ba w li frè m bon bagay. Ah sitou men se yon vye fanm ki te menm nan krèy kounya manzè ap vin di l ansent pou mwen men se sa m ka fè pou l ke fè l jete pitit la men. Lè m rete m ap reflechi frè m ou pat ka kite ou pat sipoze kite malè sa rive w menm non men fanm fanm krèy. Sa l pou mwen frè fanm nan te nan konn nan krèy bagay li di m li chanje men m pa kwè. Ouff Nèg fatige. M ta fè la. Moman sa moman konba li ye wi. M kwaze avèk Sherley. Tout sa m tann pou li a, nèg kraze m pa gen al lakay. Pa gen al lakay. Kote l pran la gade, se plip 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 grate pye w, plip. Lanmò. Kounya la, m rete ti pyè. M rete ti pyè. Bon depi se moun ki kanpe anfas mwen pou bagay lanmò sa, ap manje tout. Yo, tu kite frekantashon manzè. Oh cheri, e pa fòt mwen. Yo, e manzè. Ti Pyè. Hey hey!